Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Gade foto sa byen pou wè timoun. Se yon mesaj Bondye banm ban nou. Sentespri banm ban nou. Men fòk nou gade video a byen. Nou wè yon liy de liv ki alinye sou chifonye a, pa vre? Se pitit mwen an talè an. Nou konn kijan jan timoun dezòd ki pran tout liv bò kabann mwen soti nightstand lan, e li pran liv yo, li alinye yo, epi l ale nan shelf book mwen yo ankò liv yo, li pran enpe l mete. Ou konnen jan lè timoun ap jwe, yo toujou, timoun dezòd, l ap fè bagay pa li. Epi mwen menm ki wè li, m di, ah, gad sa Samuel ap fè la, gade l pran liv yo, l ap alinye sou chifonye a, l pral ban m plis travay pou m fè. Ebyen, Bondye te gon rezon ki fè ke li te kite le petit Samuel fè sa. Ok, m ap antre nan mesaj la dirèk, m pa prete. Men mesaj Bondye ban mwen pou m ban nou. Anpil nan nou pral ekri de liv. Oh mon Dieu, gen yon jenerasyon k ap leve ki pral ekri de liv. Ok, gade byen, oh my God, timoun nou p ap kwè m. Look at this, look, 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 look. Oh my God, m pa konn pou kiyès mesaj sa ye, but w ap konnen si mesaj sa se pou w, l ap rezone nan lespri w, e anpil nan nou tou ki pral gade videyo sa, ou gen anvi an nan ou, se yon rèv ou gen nan ou depi lontan pou ekri de liv. Ebyen, videyo sa ap sèvi w kòm yon konfimasyon. Gade jan li alinye liv yo sou chifonye a, jis pou mwen moutre nou. This is sign and wonders. Oh my God. Sa se siy e de pwodij. Anpil nan nou pral ekri liv. Oh my God, anpil nan nou pral ekri liv k ap enspire moun, liv sou kwizin, liv sou spò, liv sou bagay Bondye, liv sou, oh my goodness, I'm telling you guys, I'm telling ya, I'm telling ya. Jan mwen sot di an, Bondye te kite ti pitit la jwe avèk liv yo, jis pou l te ban m mesaj sa, jis pou l te konfye mwen mesaj sa. Oh mon Dieu. Wè anvi sa, enspirasyon sa ke ou gen nan ou pou ekri liv la, pa pran l alalijè. Pa pran li alalejè. Men, ayayay, se yon bagay ke ou sipoze bay enpòtans pou rèv sa kapab reyalize. E non sèlman Dye te mete nan kè mwen, e non sèlman pou nou ekri de liv, men li osi, li, fè anpil lekti, li Bib nou, li de, pa sèlman Bib la, akote Bib la, wè, lè w ap gade nan alinye liv yo, gade byen, nou wè Labib, nou wè liv de medsen. So, lòt mesaj Bondye te ban m, pou nou menm k ap li Bib nou, k ap etidye Bib nou, pa sèlman li Bib la, men chwazi yon lòt liv, mete bò kote li pou nou fè lekti osi, konsa n ap kapab genyen plis konesans. Ou wè l ap fè dezòd ankò, l ap monte anba dra. Oh my God. So this is the message, guys. M pa ka rete plis lontan. Bondye beni nou, m swete ke nou konprann. Bye bye, ciao, ciao.